Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, tout moun ki pral gade videyo sa, mwen salye nou trè fò nan non Seyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? Maten an, se premye janvye 2026, sèvitè Bondye a, se Blaise Micanès kontan pou m kapab pote kèk konsèy pou nou. Wi, ki konsèy m ap pote pou nou? Anpil fwa depi ane antre, nou toujou wè anpil moun ap swete bòn ane, Bondye beni w, se pou ane sa tout rèv ou yo reyalize. Men se pou gen pitit, se pou gen machin, tout sa k pa t fèt diran 2025, se pou yo fèt, tout sa k pa t fèt depi w te fèt, ke yo fèt. Men m pral ba w yon konsèy, si w vle pou tout pwoblèm ou yo reyalize, si w vle benediksyon antre lakay ou diran ane 2026 a kontinye pou tout tan w ap fè sou tè a, sa m pral di w. Nan Bib la, Matye 6 vèsè 33 di konsa, Chèche bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chèche viv jan Bondye vle la avan, lè sa a, tout lòt bagay yo va vini apre. Men anpil fwa nou chèche lòt bagay yo, nou nye Bondye. Nou chèche lajan, nou chèche lò, nou chèche machin, nou chèche bèl kay, men nou bliye rete nan lapèseverans pou nou sèvi Bondye. Men pa bliye, nan menm Matye 6, vèsè 9 a 13, kote Jezi Kris t ap anseye disip li yo lapriyè, kisa l te di? Papa nou ki nan syèl la, se pou volonte ou fèt sou tè a, se pou nou respekte non ou. Sa di, respekte non Bondye dabò. Fè volonte Bondye sou tè a, tankou y ap fè l nan syèl la. Se lè sa l pral di, pen nou bezwen chak jou a. Depi w fè volonte Bondye, ou chèche e fè volonte Bondye, chèche bay bagay pi wo a ki anwo nan syèl la, pen ou bezwen chak jou a, nesesite yo, pitit, machin, tout sa yo se degi yo ye, y ap vini apre. Li di, padone moun ki fè ou mal, men m pa konnen si w te gen moun nan kè w diran 2025, men chanje, kite bagay sa yo, padone moun ki fè ou mal, menm jan Bondye padone nou lè nou fè sa ki mal. Epi Bondye pa kite w pran nan pyèj non, li pa kite w pran nan pèlen, l ap delivre w anba tout sa ki mal. Pa bliye, vèsè 14 la nan Matye 6, vèsè 13 la, li di, si w pa padone moun lè yo fè w mal, Papa nou ki nan syèl la p ap padone nou non plis. Pa bliye, m ap di w yon bagay, gen moun ki di, a m ta vin jwenn Jezi, m gen twòp pwoblèm, m gen twòp difikilte, fòk pwoblèm yo rezoud. Matye 28, vèsè 19, li di, vin jwenn mwen tout moun ki bouke, ki fatige, m ap soulaje yo. Diran 2026 sa, chay ou yo p ap ka pote yo. Ou pa, e pa moun ki ka fè pou ou, papa, manman, bòkò pa ka fè anyen pou ou. Men sa pou fè, vin jwenn Jezi nenpòt jan ou ye a. Ou bouke, ou fatige tèlman, men vin jwenn Jezi Kris. Ban m di w yon bagay, gen kèk bagay ki nan lavi w, si w pa voye yo jete, menm jan l di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, si yon moun ap viv nan Kris la, li se yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, e se bagay nèf ki pran plas nan lavi w. Sètadi, 2025, ou te konn vòlè, ou te konn fè sa ki mal, ou te gen de madanm, de mari, ou te konn kenbe moun nan kè, ou se te yon ipokrit, ou te gen de mennaj. 2025 lan, depi moun met yon bagay yon kote fòk ou pran l, ou te konn nan tripotay, rat mode soufle, bay manti. Bagay sa yo a, ou dwe jete yo. Men, si w pa jete yo, ou p ap ka vin yon lòt moun. Lè yo di vin yon lòt moun nan, se paske ou te nwa, ou vin wouj, ou te kout, ou vin wo, ou te ayisyen, ou vin blan. Men, jete vye abitid nou yo, vye konpòteman nou yo nou gen an, pou n vin yon lòt moun. Sètadi, n ap chanje, n ap sanble ak Jezi. Yon lòt moun. Mwen swete w 2026 la, si w vle beni, ke w pran Bondye kòm sovè w. Ke w mache ak Bondye, ret nan pèseverans. Hein, ou la ou chita ou pa pèsevere, ou pa li labib, ou pa nan lapriyè, ou pa bay Bondye glwa, ou pa mache ankouraje yon frè w, yon sè w, ou pa ede moun ki nan nesesite, ki nan bezwen yo, epi w ap mande Bondye sèlman, mande, ban m machin, ban m kay, ban m pitit, Seyè, men sesi sela, e konbyen ve ou fè ma monte montay yo? Si w fè sa, ma monte montay yo, ma ba w glwa. Ane a pase ou pa bay Bondye glwa. W ap fè yon aksyon de gras. W pa di Bondye mèsi. Hein, Bondye pran swen w, li pran swen pitit ou. Men kontinye sèvi Bondye tande frè m. Kontinye pèsevere. Ale nan etid biblik, li labib ou, ale nan jèn, ale nan pèseverans. Bay Bondye glwa. Lè kote w konnen yo gen sèvi, se pou nou toujou cho. Mwen renmen vèsè sa anpil wi. Se pou nou toujou cho nan travay Seyè a. Mwen kwè 1 Korentyen 15 vèsè 58, paske travay n ap fè pandan n ap viv ak Senyè a p ap janm pèdi. Sètadi, pa chèche lò, pa chèche travay, pa chèche lajan pou nou abandone Bondye, men abandone lavi ou. Menm jan di abandone ta vie pou vin jwenn Jezi Kris, pou mache ak Senyè a. Lè sa a, m ava di ou, w ap beni. M ava di ou, lòske w ap mache ak Bondye, ou se yon moun ki beni. Bagay lontan yo ap parèt, ou se yon moun k ap beni. Moun ap chèche wè w, moun ap chèche konsèy nan men w, moun ap viv kole bò kote w. Lòske w gen Jezi, ou se yon moun ki beni. Ou se yon moun ki beni. Ebyen, 2026 la, m vle pou ou se yon moun ki beni. Men pou beni, se kole bò kote Bondye. Chèche fè volonte Bondye. Mache avèk Bondye sou wout la. De viktwa an viktwa. Lè sa ou pa pè anyen. Menm jan l di, ak Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la. Avèk Jezi nan bak mwen, m pa pè anyen, paske wòb towo a kouvri m. Satan pa ka fè m anyen. Mwen swete w pran Jezi nan lavi w. Si w te gentan gen Jezi, mwen swete si w te konn fè yon bagay ki mal, ke w chanje. Ke bagay lontan yo disparèt. Pa rete nan menm kondisyon w te ye 2025 la, pou w ap tann benediksyon. Men pou w jwenn benediksyon an, fòk ou fè volonte Bondye dabò. Lòt bagay yo va vini kòm de gi. Mèsi paske w t ap tande m. Ke Bondye kontinye beni w. Mwen renmen w nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se te zanmi w, frè w Blaise ki renmen nou, ki ta renmen wè nou alèz tankou Blaise nan Jezi.